Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Kò pa finanse a. Nou wè kiyès ki la? E Jimmy ki la, e kiyès ki la tou? Se kiyès ki finanse la, nou. Èske Big Boss k ap vini? Big Boss? Yeah. Mwen de ki de m konnen m p ap pale. Banm di w pale, pa pyès pou m fè la. Big Boss k ap vini, ap tann nèg yo vini la. Pa vini, e jwenn li an, wi. Kèt. M p ap pale deja. Èske w pa deja bay? Freedom. Ebyen sa, ok, ok, men sa n ap fè. Pou m pa nan pwoblèm, n ap bay poupée lajan l. Aprè tout analiz mesye yo fè, yo fini pa konprann ti mouvman manifestasyon pa pou anyen sa pa ka ba yo eleksyon. Nèg yo vin kot Prepre, yo di Prepre, se pou lajan, pa gen pwoblèm, n ap vide lajan sou ou. Men nou bezwen plis moun. Si w ka mete dè milye moun nan lari a, l ap pi bon pou nou. Men ti ponyen sa nou wè a, nou pa satisfè. Nou bezwen plis mouvman serye. Men daprè nou, èske nou panse Prepre kapab bay nèg yo eleksyon an vre? Gade sa ki rive on nèg nan bouje ansanm avèk limena. Malgre Spidòm vin rakonte Nathalie tout pwoblèm ki kapab rive li, kote li pa lwen pou li tounen bèf, Nathalie panse se tenten misye ap pale, paske nan epòk Nathalie te konn Prepre, li konnen sèlman se te avèk zam Prepre te sèvi. Etan done ke l konnen Spidòm se yon bandi tou, nan tèt li, li kwè ke Spidòm ka goumen avèk Prepre, men li pa konnen ke Prepre nan dyab. Bon, nèg sa yo bay pou JJM lan, s on gwo pwoblèm. Misye pa janm travay, li pa janm fè efò pou li fè onè gason. Depi yon fanm annafè avè l, ap vide kou sou li, li pa janm p ap kriye tankou ti bebe olye l lite. Kote lè Spidòm debake, misye fè Spidòm konprann ke Nathalie nan kò l, ke li menm li pa bezwen Nathalie, Nathalie ap ba l pwoblèm avèk mennaj li. Nathalie kòm rizyèz fè konprann ke li pa t ap janm al annafè avèk yon timoun tankou JJM, kote se manti JJM ap bay sou li. Pandan anpil tan, Prepre pa t janm ka konprann sa k ap pase. Misye deside al kot dyab la pou l konnen sa k ap pase. Paske lè eleksyon ap mache, kandida yo vle pou misye ba yo eleksyon an, misye pa gen lechwa, l oblije al mande dyab la konkou. Dyab la fè misye konprann ke li te anchennen, se kounya li libere. Dyab la di misye l ap bezwen plis san pou l ka gen plis fòs. La, n ap gade blofè yo rele James nan. Se pandan Djouma pa la, se lè a misye ap pran pòz bezwen Djouma. Tout lè Djouma te la, se te lago kache li te konn ap fè avè l, se pa t anyen serye. Misye pa janm retire konpòtman blofè a li gen lakay li a nan li. Daprè sa nou wè ki pase nan avèk 2 mesye sa yo ki te prepare yo pou y al nan manifestasyon, kote yo jwenn ak Jimmy, Jimmy t ap fè yo konprann pou yo pa kontinye avèk mouvman manifestasyon sa. Mwen gen youn nan yo ki panse li pi awogan pase lòt la, li gentan atake Jimmy. Daprè nou menm kisa nou panse Jimmy pral fè ak misye? Èske Jimmy ap bay misye presyon? Ou Jimmy ap inyore sa misye fè a? Oubyen Jimmy ap tou bay misye yon leson la? M ap di nou mèsi nou tout ki t ap gad videyo sa. E si w poko abòne, pwofite abòne. Pa senpleman gade videyo yo men pa abòne. Men li nesesè pou nou abòne, pataje epi like videyo yo. Konsa m ap gen plis angouman, plis antouzyas pou m poste plis videyo konsa. Kanta mwen, n a wè nan yon lòt videyo.